E gade, anvan m pale, anvan m pale, tout moun ki levanjil yo, tout moun ki levanjil yo, eskize m si m joure, m ap di w eskize m davans. Gade, ou wè nan lavi sa, ou ka rayi yon moun. Ou ka rayi yon moun, ou ka pa renmen moun nan. Men, si w ap leve chak jou, w ap ouvè dyòl ou, w ap di e Bondye, e Bondye ou renmen, ou avèk Bondye, e Bondye ou sipòte, ou kwè nan Bondye. Gen de fwa, fò w met grenn nan bouda w pou w bay respè. Fò w bay respè, men ou gade sa k rive Ayiti. Gade sa k rive Ayiti. Ou konprann, moun, si w gen yon ti kè nan bouda w, men. Ou konprann, menm si ou gen moun ki te renmen prezidan, yo pa t renmen l, but e prezidan Ayiti nèg la te ye. Ou konprann, e prezidan Ayiti nèg la te ye, men m pa nan politik, m pa konn sa k bon, sa k pa bon. M pa konn ki moun ki te renmen, ki moun ki pa t renmen, but lè yon moun mouri konsa, yon moun mouri konsa epi ou gen menm san avè moun sa Ayisyen, fò w ba yon ti respè, men. Fò w ba yon ti respè. Ou konprann? Fò nou respekte bagay sa, men. Paske ou di ou kwè nan Bondye, yon bagay konsa rive, epi kè w ap griyen dan, w ap fè joke sou li. Ou konprann? W ap fè joke sou li, mwen an bann, epi tout kaka, tout kaka ki nan mizik, kaka Ayiti, nèg Ayiti yo, ki atis, ki rele tèt yo atis. Ou konprann? Men mwen rele kaka sa an bann nèg ki gen chans. An bann nèg ki gen yon ti chans. M pa rele yo atis. E kaka nèg sa yo ye. Yo tout. On sèl moun m tande pale byen, on sèl nèg m kòmanse ap renmen misye, se Fantom sèlman. Misye pale, misye ou ka wè, misye gon ti kè. Li gon ti kè, sèl li menm sèlman. Tout lòt kaka sa yo, depi lontan ou Ayiti, w ap manje, w ap fè ti pwogram, yo kite w ap viv lòt bò a. Ou konprann, e sèl lòt bò a sèlman t ap ba w 2, 3 dola. Ou konprann, tout malere, malerèz yo Ayiti. Ba yo respè yo, men. Ba yo respè yo, n ap griyen dan nou, n ap joure moun yo, paske ou menm ou gon ti viza, ou gon ti fucking viza nan bouda w, yo kite w vin nan peyi sa, kounye a w panse w pi bon ke moun yo Ayiti. Tonnè boule m menm menm. Si se menm ki te pre, wè, m di w bagay sa m pa renmen l, m pa renmen l, m pral gen 2 jou m pa dòmi, m pa menm, m pa janm wè Jovenel, m pa konnen l, m pa konn anyen, yon sèl bagay m te konnen, se prezidan Ayiti misye ye. Misye te, jan l te mouri, jan l mouri a m pa renmen sa. Pou lòt moun, ou konprann, m pa konn bagay yo. M ap gade, m ap gade menm jan l ap gade a, pou lòt moun nan yon lòt peyi vini nan tè Ayiti, ou panse ou ka tiye yon moun. Sa e derespekte l ye. Derespekte l ye. Ou konprann, m pa konn sa te pase a, but moun ap pale. Moun ap pale, m tande, moun ki pa fèt Ayiti, yon lòt peyi, ou vin nan peyi nou. Ayisyen m konnen yo p ap kite bagay konsa rive. Bon, menm nou menm nou pa tiye, nou pa tiye prezidan pa nou pou nou ta kite yon lòt moun vin fè l. Ou konprann? But bagay sa, se yon bagay ki pran kè m paske, ou konprann, nèg la gen pitit li, li gen madanm li, li gen ti, li gen, li, ou konprann? Paske fò w gen boul grenn nan bouda w pou vin prezidan Ayiti. E pa tout moun ta vle prezidan yon peyi konsa, yon peyi ou konnen nenpòt jou yon moun ka trete w, menm moun ki bò kote w yo, si w pa ba yo kòb, si w pa, an bann politik, an bann kaka, depi w pa gen, depi ou p ap kite moun manje, y ap kraze, y ap fè yon bagay, y ap fè w mal. Ou konprann? Ou pa ka fè byen. Ou pa ka fè byen nan peyi sa. E kòmsi 80 pousan malerèz yo, malere yo ap rete malere pou toutan. Bagay sa p ap janm fini. Ou konprann? Bagay sa p ap janm fini. Men kè m fè m mal. M pa konnen. M pa t konnen Jovenel. M pa t konn anyen de misye. M konnen e prezidan Ayiti l te ye, nèg la mouri. Epi m wè an bann vye kaka atis ki rele tèt yo atis. Ayiti sèlman w atis, tande frè m. Ayiti sèlman, ou pa fucking atis bò isi a. Nan peyi sa. E kounye a m pral pale kaka avè nèg sa yo. Avè de twa, m wè nou. N ap griyen dan nou, n ap pale mal sou bagay la. Li pa fucking bon. Li pa fucking bon, epi men m ap di nou, m ap di nou, depi gen 3 nèg, depi m kenbe nou Miami, m ap fè nèg mwen yo bat nou. M ap fè nèg mwen yo bat nou, fout nou kèk kalòt nan bouda nou. Nou frekan twòp. Poutèt nou gen 2, 3 fake followers nan Instagram, an bann malere, malerèz, panse nou gen 2, 3 dola. E Ayisyen t ba nou kòb nou genyen an. Epi pou w ap griyen dan w nan yon bagay konsa. Nou te sipoze ap leve, ap pale serye de bagay sa. Pou nou met tèt nou ansanm, pou nou dèyè ranje peyi a. Ou konprann? M ap gade ti kaka sa yo, ou konprann? M toujou ap jwe avè nèg, m te toujou ap jwe, kounye a m pa nan jwèt avè nèg sa yo menm, paske men m pa fuck a nèg sa yo, m pa rayi yo, m rayi yo, m pa fuck avè yo. Nèg sa yo pa, yo pa ka kanpe bò kote m. Yo pa ka kanpe bò kote m, yo pa gen anyen devan Haitian Fresh. Ou konprann? Bon, men menm, m se yon moun m te toujou ap ri, ap griyen dan m. Ou konprann? Lè m antre nan bagay sa, m kòmanse ap pale, ap dèyè fè sesi, dèyè fè sela. M bay kaka sa telefòn mwen, m bay nèg sa telefòn mwen. Yo kòmanse rele telefòn ou, jou ou pale avè yo, yo panse w menm jan avè yo. M pa menm jan avè nou. M pa menm jan avè nou. Ti vye atis sa yo, kaka. Roody Roodboy, kaka w ye. Tony Mix, kaka w ye. Kòman yo rele lòt ti kaka? Steve J, Chief, Steve. M pa konn non blofè kaka sa. Nou tout te mèt rayi m nan bouda nou tou menm. M pral lage nan bouda nou. Depi nou vin nan peyi sa, m konnen nou nan Miami, m ap voye nèg dèyè nou. M pa menm ki di sa. Paske nou kaka, nou pa sipoze atis ayisyen. Ou konprann? Menm ki fè 15 an ap fucking, ap gen drapo a sou do m. Gen drapo a sou do m nan peyi sa. Kreyòl mwen pa bon, m pa Ayiti, but m plen moun Ayiti. Ou konprann? M plen moun Ayiti. M pa renmen jan nou fè bagay sa, li pa bon menm. Li pa bon menm. M pa fucking fuck avè nou. M pap janm fuck avè nou. Paske gade, lè yon moun konnen, lè yon moun konnen, ou konn ki moun ki pi move moun nan? Lè yon moun ap griyen dan avè w, epi y ap trèt ou dèyè do w. Epi m konnen tout ti kaka, tout ti non sa m di yo, nou konnen nèg sa yo, m konnen nou pa renmen m, menm moun nou t ap di nou pa fuck avè m nan, menm moun sa yo vin di m. Paske yo pa fuck avè nou. E gratè nou ye devan m. Ou konprann? Gratè nou ye devan m. Men e pa kòb ki fè m. E pa kòb ki fè m. M renmen peyi m, m renmen peyi m, m renmen drapo m. E sa sèlman nou gen ansanm. Ayisyen ou Ayisyen. Bon, nou pa ka nan menm chanm avè m. M pa fucking fuck avè nou. Ou konprann? Tony Mix ou menm, on nèg ki valè kòb Ayiti ba ou. Ayiti ba ou, e nèg a, e on fucking, e DJ sove w. Se on nèg lèd ki gen chans ou ye. On nèg lèd ki gen chans, yo fout, depi lè m site non lontan, e lè sa moun, on bann moun kòmanse fuck avè w. Entènèt ou a pa t gwo konsa, jis lè m kòmanse ap jwe avè w nan entènèt, moun fuck avè w. But jodi a, on bagay konsa ta rive Ayiti, w ap griyen dan w, ap jwe, ap pale, ap dèyè pran bagay la kòmsi se on jwèt li ye. Kòman yo rele lòt masisi a, Flaco, kòman yo rele kaka sa, De Flaco, tout nèg sa yo, men m pa fuck avè nou, m konnen nou pa fuck avè m, m pa fuck avè nou. On sèl bagay m ap di nou, on sèl bagay m ap di nou, lè m vin Miami, e pa Ayiti nou ye. E pa Ayiti nou ye. Gen moun la, t ap touche w pou 50 dola. Depi m peze on bouton, y ap vin nan bouda nou. Paske kaka nou ye, nou pa sipoze ap mache bò kot gangstè. Nou pa sipoze ap pale konsa. E pa gangstè nou ye. E pa gangstè nou ye. Men menm ou wè m konn ap jwe nan entènèt la, m ap fè moun ri, m ap fè bullshit, but tout moun nan lari a konnen, konnen jan bagay yo ye de mwen. Ou konprann? Nan entènèt la, ou pa ka pran pòz gangstè nan entènèt. Entènèt la e pou fè moun ri, pou ap post foto, pou ap fè sesi, pou ap fè sela. But bagay sa t rive Ayiti a, se on gwo bagay li ye, man. Ou konprann? Nou te sipoze gen grenn nan bouda nou, gen yon ti nen pou nou bay Ayiti respè. E pa sèl fanmi Jovenel, non. E pa sèl fanmi Jovenel pou nou te bay respè a. Pou nou bay peyi a respè. Se on peyi ki pase on bann mizè Ayiti ye. On fucking peyi ki pase on bann mizè Ayiti ye, man. E la nou fèt. E menm Ayiti w ap pale mal la, w ap griyen dan w avè l la, e menm peyi sa ki te ba w chans. Anvan de twa moun te konnen w, kote w te ye? E pa Ayiti w te ye? A menm moun sa yo? Moun deja ap mouri grangou, ou menm podyab, Bondye ba w ti chans pou vin nan peyi sa, epi kounye a, ou still ap viv Ayiti. Poutèt ou gen yon ti viza nan bouda w, ou panse ou pi gwo ke tout moun Ayiti? M pa fuck avè nou, dawg. M pa fuck avè, poutèt sa, men menm, tout moun ap di, oh, misye pa nan HMI, li pa, m pa t janm nan fucking HMI. M t al nan bagay sa pou m al dèyè ede. But m wè, kaka sa yo, se moun ou pa ka ede, ou pa ka ede, ou pa ka fuck avè yo. Epi yo panse, depi ou ba yo yon ti respè, yo panse yo pi gwo ke ou. Pa gen yon moun nan HMI la ki pi gwo ke mwen. Ou konprann? Men HMI, bagay sa se on bagay. Ou konn poukisa sa t fè m mal la? E yon bann atis, Ayiti gen yon bann talan. Gen yon bann atis, ti atis ayisyen ki gen talan yo, podyab yo pa gen okenn kote pou yo moutre talan yo. Ou konn poukisa? Paske tout kaka ki nan HMI la, yo rayi lòt. Yo rayi lòt. Si y ap pale byen de lòt, Y ap pale byen de lòt sou live, sou bullshit e manti t ap bay. Pa gen okenn love. Pa gen okenn love. E poutèt sa tout lòt peyi yo devan nou. Depi e mizik, tout lòt peyi yo devan nou. Ou wè BET konn pale de Ayisyen? Ou wè BET, yo gon bagay, yo di international music. Yo mete Afrika, yo met Jamaica, yo met tout moun but nou menm. Kilè n ap leve pou nou di konsa, ann chanje tanperaman nou? Men m gade, m gen plis kòb ke tout kaka sa yo ansanm. M pa gen pou m pale yo mal. M pa gen pou m pale yo mal, e pa, m pa egri ankenn moun. M just ap pale verite paske nèg sa yo panse yo pi gwo ke sa yo ye a. W ap fucking fè ti pwogram 1000 dola w, 500 dola w, Ayiti, ou gon viza nan bouda w. Relax kò w, relax kò w, humble, humble yourself. Ou konprann? Di Bondye mèsi chak jou, epi leve, epi kenbe Ayiti nan kè w. Sa pa bon, man. Sa pa bon, dawg. Gen yon bann bagay moun fè m, yo pale m mal, yo di sesi, e pa tout moun, pifò moun renmen m, yo avè m, yo konnen m pa nan bullshit, m pa nan bay manti, m pa nan kaka konsa. Yo konn vrèman Haitian Fresh la, se yon gwo nèg li ye. Ou konprann? But kaka toujou ap pale kaka yo, man. Silvouplè, man. Kounye a ou pa sipoze, ou pa sipoze ap jwe a peyi a kounye la. Sa son moman frajil li ye pou peyi a, man. Ou konprann? Menm si ou pa t renmen, ou pa t renmen Jovenel. Gen moun ki renmen Jovenel. Menm si ou te renmen Jovenel, gen moun ki te rayi l, but e pa bagay de renmen, de rayi. E prezidan Ayiti nèg la te ye. Ou konprann? E li menm ki te konn reprezante nou. Ou konprann? So kounye a, podyab, nèg la pèdi lavi l. Ou konprann? Epi ou menm pou al nan entènèt, pou al griyen dan, pou al... E fanmi nèg la. Menm si ou pa fè l pou fanmi l, fè l pou Bondye ou ap pede di ou renmen an. Ipokrit. Fucking ipokrit, man. Fucking, man, gade. Bagay sa fò santi. Gen de fwa, gen de fwa w mande Bondye poukisa Ayisyen w fè m. Ayisyen w fè m. Ayiti se yon bagay espesyal li ye, yon bagay bon. Ou konprann? Lè nou met tèt nou ansanm, nou fè yon bann gwo bagay, man. Sa e lè pou nou met tèt nou ansanm, pou nou travay ansanm, pou nou ranje peyi pa nou. Ou konprann? Pou nou ranje peyi pa nou. Twòp moun ap mouri grangou Ayiti. Twòp moun. Twòp moun ap mouri grangou Ayiti menm. M wè bagay sa. E lè m wè moun sa yo vin nan peyi sa, m ap gade yo, yo ba yo yon ti chans. Yo vin gen 3 dola, yo gen yon ti machin, y achte ti bagay. Kounye a, oh, kounye a w gwo nèg. Kounye a milyonè w ye. Devan ki moun ou milyonè a? Kaka sa yo pa ka menm vin nan peyi sa. Ki moun ki mande nou pran foto? Ki moun, nan ki radyo y ap jwe fucking mizik nou nan Amerika? Se Ayiti ki fò. Ba Ayiti respè. Kaka. Fucking dyòl santi sa yo. Tonnè boule m. Menm, oh Bondye. Bagay sa se yon bagay, man. Gen de bagay ou just pa vle di anyen, ou just mind your own business. Ou pa janm wè lè yon bagay rive, ou just vle mind business ou, ou pa di anyen. But tèlman bagay la grav, fò w pale. Fò w di moun nan kalite kaka li ye. Tout nèg sa yo, m pa fuck a youn nan yo. M pa fuck a youn nan yo. Tèl pale de mwen, yo pa ka di anyen. Paske si yo di yon bagay, manti y ap bay. Ou konprann? Ou pa pi gwo nèg ke mwen, non ou pa pi gwo ke mwen, ou pa gen plis kòb ke mwen. Ou konprann? Ou pa real nigga. Ou pa son real nigga. Youn nan nou. An bann abitan. An bann fucking abitan. T ap rele tèt yo atis. Ki fucking atis sa? Atis dyòl kaka? Abitan. M pa ka wè nou menm. M pa ka wè nou. Konn poukisa m pa ka wè nou? Poutèt nou rayi Ayisyen parèy nou. Fucking pat menm go. Lè w te fèk kòmanse ap fè ti pwogram ou, podyab. Ayisyen te ba w kòb la. Ti pwomotè Ayiti ki pa menm gen kòb, ki t ap ba w 200-300 dola ameriken pou w fè ti kaka mizik w ap fè a. Moun pa tande mizik sa yo nan peyi sa a, tande. M pa parèt bò kote yon nèg, m wè y ap jwe fucking Woody Woodboy nan Amerika. Ki kaka sa? M pa give a fuck si nèg sa yo gen fanatik, paske fanatik yo sòt tou. Fanatik yo stupid tou. Pi fò nan fanatik sa yo. Ou renmen moun ki pa fè anyen pou peyi a. Ou renmen moun ki pa menm pran foto avè w, ki pran pòz yo pi gwo ke ou, yo pa ba w respè. E kaka sa yo n ap sipòte. Moun ki renmen Ayiti a, e menm menm avèk lòt moun ki t ap mouri pou peyi a. Ki nan peyi sa, ki gran nèg deja, ki still ap mete drapo a nan tèt yo. Tout bagay mwen fè nan yon ane, nèg sa yo p ap ka fè l nan tout vi yo, nan tout lavi yo. M te toujou pa t di anyen, m toujou ap chita, ap gade kaka sa yo sou live, ap pale. Ou konprann? Lè w kanpe bò kote yon gwo moun kankou m ki fucking ba w respè, fò w respekte sa. Ou konprann? But Ayisyen an li menm, depi w di l bonjou, oh, aba l ap achte figi m. Ki achte figi sa? M ka achte w? M ka achte w menm, m ka achte w. Ki ba achte figi w sa? E Chen Fresh yo rele m tande. Ayiti m fèt. Riyèl Bekasin. M pa give a fuck moun ki rayi m, kontinye pale kaka. M pa give a fuck de moun ki rayi m paske ou pa ka vin kote m rete, ou pa p wè m. Epi lè yo wè m, yo pa di anyen. M poko janm wè yon nèg, yon moun nan Facebook ki toujou ap pale nan bullshit sa wè m epi l joure m devan je m. Paske nèg sa konnen sa t ap rive l. Li konnen m toujou gen 30 bandi avè m. E pa bagay entènèt m ap pale nou la, m ap pale nou de bagay serye. Depi w wè Haitian Fresh, m gen 30 nèg avè m. Pa gen moun t ap pale, t ap menm gade m mal. Ou wè m te konn ap griyen dan m, bagay sa fè m mal menn. Paske nou gen prezidan nou ki mouri. Ou konprann? Kounye a tout moun sipoze ap priye, ap priye ansanm, ap pale ansanm, ap fè sa n kapab. Si w rele tèt ou yon fucking atis Ayiti, ou sipoze met tèt nou ansanm pou nou wè sa nou pral fè pou peyi a. Kounye a tout moun ap mache, yo pa konn sa k pral rive, yo pa konn anyen. E pa fòt yo. Ou konprann? Epi ou menm ou chita la nan entènèt ap fucking ap griyen dan w de bagay sa. M pa konprann bagay sa menn. M pa konprann bagay sa menm menn. Men kè m fè m mal pou Ayiti. Kè m fè m mal pou Ayisyen. Kè m fè m mal pou fanmi Jovenel. Kè m fè m mal pou Jovenel. Kè m fè m mal. Depi w renmen Bondye, kè w pa fè w mal, fò ke l al pann tèt ou menn. Se satan w ye. Satan w ye. Pou yon moun mouri epi w ap di moun nan, w ap joure moun nan, nan comment, w ap pale, ou wè pitit nèg la ap pale, sa l wè, sa tifi a wè podyab avèk zye l, li wè papa l mouri, epi w ap joure tifi a anba paj li, w ap pale l mal. Ou te mèt retire Ayisyen an nan tèt ou, ou pa fucking Ayisyen, satan w ye. M pa renmen yon nasyon ki rayi lòt konsa menn. M pa renmen rayi. Ou wè moun yo kenbe yo. Ou wè moun yo kenbe yo poutèt sa yo fè a, yo kenbe yo, yo met vantilatè devan yo. Yo met vantilatè devan yo. Y ap ba yo van. Yon Ayisyen ka vòlè yon pistach, vòlè yon ti mamit, yon ti sachè diri, yo voye l anndan, yo pa ba l vantilatè. Si n ap trete, gade, m pa pale ankenn moun mal, m ap jis di nou, menm tretman nou bay lòt moun ki sot nan lòt peyi yo, ba tèt nou sa. Bay tèt nou sa menn. Ou konprann? Ba tèt, fò nou treat tout moun menm jan. Fò nou treat tout moun menm jan, paske tout peyi sa yo pa give a fuck de nou. Tout lòt peyi yo. E ri yo ri Ayisyen, yo ri Ayiti, podyab. E ri yo ri Ayiti. Ou konprann? Fò nou make sure bagay sa pa janm fèt ankò. Lè yon moun panse yo ka sot nan yon lòt peyi, vin ranse avè prezidan nou, vin ranse avè nou. Fò bagay sa ranje, fò l pa ka fèt ankò. Sa se yon derespekte li ye. Pa gen moun ki ka vin lakay mwen, vin ranse avè m, w ap mouri deyò a. W ap mouri deyò a. Si w wè m nan lari, ou ka fè sa w vle fè a. Ou konprann? Dèyè fè sa w ka fè a, si w wè m nan lari. Epi w ap mouri tou. Ou konprann? M plen moun avè m. Tout moun gen zam. Nan peyi sa, m pa pale w de Ayiti, m ap pale w nan peyi sa. Lè m mache, m mache avèk nèg ki gen zam, yo gen lisans yo pou yo tire moun. M peye pou sa. M peye pou sa. 150 dola pa jou. Chak moun. Chak moun ki avè m. Depi w wè yon nèg avè m, m peye l. E pa pou zanmi. E poutèt sa m di nou menn. Epi pi fò nan nèg sa yo, yo konnen. Moun ki konnen m, ou konprann, 2, 3, 4 nèg ki konnen m nan, yo konnen jan m mache. Lè m al nan yon pwogram, yo sa t wè m deja. Yo wè jan m mache. Ki moun nou janm tande ki touche m, ki pale m? Yo pale nan entènèt. M fèk sot fè yon pwogram lòtrejou, ki nèg ou panse ki vin di m, Haitian Fresh nan gèt manman w. Haitian Fresh te joure m, jan yo konn ap pale nan entènèt la. Men m pa okipe bagay entènèt, paske moun, e computer, e ti vye telefòn kaka ou ka fè sa w ap fè a, but men m ap pale de respè. Bay peyi a respè l, silvouplè, m ap mande w. Si w gen yon ti kè nan men w, e pa kounye a pou w ap griyen dan w, pou w ap fè sesi, pou w ap fè sela pou tèt ou menm. Sa t rive a, pa fè, kòmsi ou menm ou pa pèdi anyen. W ap gade tèt ou kòmsi ou pa pèdi anyen. Ou ka toujou vin la, vin fè ti pwogram ou, ti DJ ou, ti bullshit ou, fè 200, 300 ou la, epi ou gen yon bann ti bouzen ki renmen w, ki pa konn anyen podyab, yo pa menm gen kòb pou yo achte yon kilòt. So, yo renmen w. Yo renmen w paske ou gen 2, 3 dola. E konsa peyi a ye. Gen yon bann bèl fanm ki tounen bouzen poutèt yo pa gen kòb, podyab. Ou konprann? Epi nou menm n ap take advantage of them. Nou pran yo, nou pran sou yo, paske e pa fòt yo. Si yon nèg gen 100 dola ameriken w al Ayiti kounye a, w ap jwenn fanm tout kote. W ap jwenn fanm, w ap jwenn sa w bezwen an. Ou konprann? But e pa fòt yo. E pa fòt yo, so m konprann. Ou konprann? Si men menm m leve chak jou, ou konprann, m pa konn kijan m pral manje, m pa ka al lekòl, m bezwen fè cheve, m gen pitit. Si se yon fanm mwen ye, w ap kòmanse panse mal tou. W ap kòmanse panse mal. Ou ka fè efò, ou fè 2, 3 mwa, ane, ou pa ranse avè moun, ou kenbe moral ou. But gen de fwa, w ap mande tèt ou, poukisa m ap kenbe moral mwen, m ap mouri grangou, m pa gen anyen. Epi lè w wè ti kaka, ti kalanbè, gason ayisyen ki gen 2, 3 dola, y ap ba nou manti, y ap fè sa y ap fè a. Li pa bon. Peyi a bezwen djòb, men. Li bezwen djòb, but kounye la, tout bagay sipoze sispann pou nou pale, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou wè sa nou pral fè. Sa nou pral fè avèk peyi a. Sa se yon gwo bagay li ye. Yon gwo bagay li ye. Ameriken, moun a lòt peyi pa mete nou nan news. Yo mete nou nan news lè bagay mal rive sèlman. Si nou pa gen siklòn, yon moun pa mouri, bagay konsa, gwo moun pa, y ap pale de nou? Y ap pale de Ayisyen? Nan ki news ou pral wè moun ap pale de Ayisyen la? Y ap pale de bagay sa paske se yon gwo bagay li ye. Yo vle fè news. Yo pa ba nou love konsa. Yo pa ba nou love konsa. E nou menm pou ki bay tèt nou love. Ou konprann? But nasyon sa, depi yon lòt moun gen plis ke lòt la, li rayi l. Li rayi l. Poutèt sa, tout ti kaka non m di nou yo ki rayi m yo. M ap di nou tout. De Marco, de Flaco, tout kaka sa yo. Stevie Brand, m pa konn non kaka sa. Woody Woodboy, tout bullshit sa yo. Ou konprann? Ou konprann? Tout fanm t ap mennen yo. Met tèt nou ansanm. Met tèt nou ansanm, travay ansanm. Nou toujou ap liche. Menm jan n ap liche bouda ameriken, n ap liche bouda ameriken nan entènèt la. Liche bouda ayisyen parèy nou. Fucking panse, si w wè foto kaka sa yo, lè yo pa t anyen, ou wè yo byen lèd. Dan yo kase, dyòl yo santi byen lèd. Kounye la, ou konprann, e menm ayisyen ki ba w yon non, menm fanatik w ap pale mal la, menm fanatik ou pa renmen yo, menm ki te konn al depanse dènye 20 dola yo genyen nan pòch yo pou y al gade w ap fè makak w ap fè a. Mizik ayisyen pa al ankenn kote. Ayiti sèlman. Nan radyo Ayiti, radyo ayisyen, Ayiti. Yo pa jwe yo ankenn kote nan isi. Pa gon atis Ayiti, ayisyen kounye a, m ap di l men menm. Pa gon atis ayisyen ki gen yon mizik ameriken tande. Sèl men menm, Kodak Black, Wyclef, e nou menm sèlman. E pa anpil, poukisa nou pa met tèt nou ansanm? Poukisa nou pa met tèt nou ansanm pou nou chanje bagay konsa? But no, chak tan yon moun antre yo vle ede, fò nou joure yo, fò nou pale yo mal. Fò nou pale yo mal. Pa gen moun ki vle ede bagay sa ankò, men. Pa gen moun ki vle fuck a bagay sa. Paske moun ki ladan yo, ou konprann, jan kote yo ye a, yo pa vle pèdi l, yo panse y ap pèdi l si yo ba yon lòt atis, si yo ba yon lòt atis love. Si yo ba yon lòt jèn gason love Ayiti. M toujou nan paj ti jèn yo ki dèyè vin atis Ayiti. M toujou ap di yo, kenbe tèt ou. Yo pa menm konnen, yo pa menm konnen, yo pa menm kwè se men menm vre. M al nan paj yo, m wè atis ki pa gen non. Youn nan nou pa konnen yo. Atis ti jèn yo. M di, men kenbe tèt ou. Kenbe tèt ou, m ap priye pou ou. Kontinye travay, kontinye travay. Ou panse nèg nou renmen yo, n ap pede tande mizik yo, n ap pede sipòte yo. Ou panse nèg sa yo pral pale konsa? Ou panse yo pral bay lòt moun? Yo pa menm bay lòt, ou konprann? Yo pa menm bay lòt di bèl bagay de lòt. Yo pa menm bay lòt konpliman. Ou pa janm wè youn bay lòt konpliman. Men menm m ka bay nenpòt moun konpliman. Ou pa konn poukisa? Paske m konnen, m konn ki moun mwen ye. M konnen m pi gwo ke ou, so m ka ba w konpliman. M ka vin nan paj sa, m di non yon moun t ap fè byen. Jan m te konn di, m di non, m renmen Fantom, m renmen Izolan, m renmen moun te konn di nou m renmen, m renmen Princess Hud. But m konn ki moun mwen ye. But gen de kaka ou bay yon ti konpliman papa. Oh! Ah! Ou desann valè w devan kaka sa yo. Yo panse yo pi gwo ke ou. Yo panse nan chanm, m di nou, m pral gen bagay mwen fè. M fè 15 an ap travay di pou m fè non sa m gen an nan peyi sa. Si w tande yon moun ap pale Haitian Fresh mal, ap di l pa t fè sesi, l pa t fè sela, sa se yon kaka li ye, yon egri li ye. Moun ki konnen p ap janm fè sa. Bagay m fè nan 6 mwa, nan yon ane, pa gen yon atis nan ameriken nan peyi sa ki pa konn non m. Ki pa konn non m, ki pa ban m respè m. Ou wè m pran foto avèk kòb la m mete nan paj mwen. Ayisyen e blofè y ap rele w. Ameriken konn sa y ap di w? Good job. Bèl bagay. Bèl bagay paske yo abitye wè moun a kòb konsa. Ayisyen li menm li pa abitye wè Ayisyen kankou l avèk 30 000 dola, 50 000 dola nan paj li. Avèk bèl machin. Oh, kote l lwe kaka sa? Kote l lwe l? Menm, ou p ap janm wè m pran foto nan yon machin m pa ka achte, tande. Kaka. Dyòl santi. Pifò moun ki renmen m yo, m renmen w tou. M avè w, mèsi anpil. E pa, mesaj sa e pa pou ou, e pa pou nou. Paske nou ansanm. Nou gen menm tanperaman. Moun ki smart yo, moun ki entelijan yo, m renmen nou, m ap toujou renmen nou, m ap toujou avè nou. Nou wè m gen kèk tan m pa vin sou live, m pa vin sou, paske m just ap fè kò m, m ap relax kò m, m ap travay sou lòt bagay. Ou konprann? But, jodi a, m te vle vin la pou m di nou kontinye priye, kontinye priye pou fanmi Prezidan Jovenel, kontinye priye pou Ayiti, kontinye priye pou tout moun. Pou tout moun. E a lòt n ap batay Ayiti. E nou menm t ap tiye lòt. E nou pa menm bezwen moun vin tiye nou ankò. E nou menm t ap tiye lòt chak jou. Katye sa, batay, katye sa, katye sa, batay. Tout moun ap mouri grangou. Ou konprann? Lè nou boule magazen, nou boule tout bagay. Ki moun ki pral vin fè yon lòt? Ki moun ki pral vin ranje l? Ankenn moun. E kòmsi e kay ou ap kraze. Ou konprann? But bagay yo grav. Bagay yo grav, man. Ou konprann? M pa give a fuck ki moun li ye a. M pa give a fuck ki moun ki panse yo gangster, yo bandi. Ou bandi, ou gangster Ayiti. Pa gen bagay sa nan peyi sa. Nenpòt moun ka touche lòt nan peyi sa. Ou konprann? Depi m wè nèg sa yon kote, m pa give a fuck kote m wè yo a. Depi yo ranse, yo gade m mal, y ap pran kalòt. Men menm ki di sa, so moun t ap pale, moun t ap pran, t ap gade l, m di l, m ap di l 2, 3, 4 fwa, m p ap chanje anyen m di. Paske moun sa yo, yo pa sipoze gen Ayisyen bò kot non yo. Ou vle Ameriken, e kankou Ameriken m ap gade nou kounya, nou menm. Paske e sa nou vle fè, e sa nou vle fè. Nou gen yon bann fake shit sou nou, yon bann fake mayo, fake belt, fake bullshit, kaka nou gen sou nou yo. Pa gen moun ki, bagay sa pa nan kenn store nan Amerika. Ki moun ki, kote ou pral wè ba bullshit sa n ap mete? Ayisyen t panse bagay sa vann chè? Moun kankou menm pye m p ap lave ak kaka konsa n ap mete epi n ap pran pòz nou pi gwo ke moun Ayiti. Kòman, kòman? E pa pran pòz milyonè non. E milyonè t ap pale la. Ou konprann? Men m milyonè avèk Bondye. M vin milyonè avèk kè m. M vin milyonè avèk moun mwen ye a. E pa kòb ki fè m. E pa kòb ki fè m. Menm si w wè m moutre kòb, moutre machin, paske m kapab. M ap fè l pou yon Ayisyen Ayiti ka leve maten an, yo wè Haitian Fresh, yo di, ah, on lè m ap gen plis kòb ke Haitian Fresh. E sa m vle. M vle w vin pi gwo ke mwen. Se atis Ayiti w ye, m vle w vin pi gwo ke Wyclef. Vin pi gwo ke mwen. Fè pi gwo bagay ke nou. E konsa lavi a sipoze ye, ou fè sa w ap fè a, epi w al pran lòt yo, ou al fè lòt yo moute. Kaka sa n ap sipòte yo, tout atis n ap sipòte yo. Kaka sa yo, tout kòman, magazen, blog. Ou konprann? Kounye a, y ap mete bagay mal nan paj yo. Bon, lè bagay ap mache byen, yo mete yo nan paj yo? Yo mete bèl kote Ayiti genyen nan paj yo? No! But kounye a, y ap met tout bullshit. Depi yon bagay ka ba w ti views, ka ba w ti likes, ou konprann, yo mete l. Depi yo ka fè 2, 3 dola sou YouTube pou comment, yo mete l nan bullshit yo a. Ou konprann? M just ap pale a moun ki vle tande, men. Paske m konnen, gen de Ayisyen, lè w ap pale avè yo, kòmsi avèk yon mi w ap pale. Yo p ap tande w. Yo p ap tande w. But men m just di nou, men. Se Ayisyen w ye, si w renmen Bondye, si w renmen menm Bondye m renmen an. Kounye la, se yon moman pou priye Ayiti pou nou met tèt nou ansanm. Tout lòt fo atis, fo atis, m pa rele yo atis, nou menm ka rele yo atis, m rele nèg sa yo vye abitan ki jwenn yon chans. E sa m rele yo, paske yo still abitan devan m. Yo still abitan. Kòb, 2, 3 dola kaka sa yo genyen an, yo tèt yo vin twò gwo. Ou gen fanmi Ayiti tou, ou gen matant, ou gen kouzen, ou gen kouzin. M gen fanmi Ayiti men menm. Fanmi m pa konnen, m pa konnen yo, but m konnen m gen fanmi Ayiti. M ap priye pou yo. Epi tout lòt moun ki Ayiti, m ap priye pou yo tout. M ap priye pou gouvènman, m ap priye pou tout polis ki nan lari a. Ou konprann? M ap priye pou tout moun. Ou konprann? Tout moun gen yon djòb pou yo fè, ou pa ka rayi moun poutèt y ap fè djòb yo. Ou konprann? Paske m ap toujou di nou, pifò, gen yon bann polis, yon bann moun ki travay kote yo, but yo soti, yo sot bò kote w. Yo te rete nan Site Solèy. Yo konnen bon sa w vle moun yo fè. Pou yo pa chèche yon djòb, t ap ba yo 2, 3 dola pou yo teke fanmi yo. Ou pa ka rayi yo poutèt yon inifòm yo mete sou yo. Ou pa kab. Se travay y ap travay. Gen de moun ki travay, menm si yo wè bagay yo pa renmen, e pa biznis yo, yo jis bezwen yon ti paycheck. Yo mete lavi yo chak jou, yo mete lavi yo deyò, yo ka mouri, yo konnen yo ka mouri. But yo still leve chak maten al travay pou yo jwenn 2, 3 dola pou yo ede pitit yo Ayiti. Epi pou ou menm ki jwenn yon ti viza, ou vin la, ou vin nan peyi sa, epi w ap griyen dan w, w ap pale yo mal. Ou panse sa se yon jwèt li ye, poutèt nou pèdi prezidan nou. M pa ka, m fini, man. I love you. I love you guys, man. I love you guys. Moun ki avè m yo ret avè m. M ap toujou avè w. Ou konprann, nou p ap janm chanje nou menm. E konsa la, e konsa bagay yo ye forever. Ou konprann, ti kaka t ap vin nan paj mwen, yo t ap kite comment yo, t ap pale kaka. Lè w wè m, di menm bagay la. Lè w wè m. Nan lavi, ou p ap janm wè m. But si w wè m, di l, w ap wè. Tout bagay ap chanje. Ou konprann? Nou pa pran pòz gangstè nou, nou menm. E pa menm m t ap fout ou kalòt yo. Youn nan nèg m bay kòb t ap fout ou yon kalòt. Epi m ap griyen dan, m ap gade w. Ou gen zam, nou gen zam tou. Ou konprann? But e pa sa nou preche. Nou preche bon kè, nou preche bon lavi, bon lavi, nou preche moun travay, fè kòb, take care fanmi ou, e sa m preche menm. M pa preche bay, ou konprann? M pa preche bagay kriminèl. E pa sa, m pa vin la pou m pran pòz gangstè m. But gen de moun, yo merite yon kalòt nan bouda yo. Ou konprann? Gen de fwa, fò fout yon moun yon kalòt pou leve yo. Viza yo pa menm bon menm. Yo ap di Bondye, men on jou n ap chanje. Ap di, gade, gade fi sa, podyab, a 5 è di maten, gen menm 50 mango sou tèt li pou l fè 2, 3 dola. E Ayisyen sa m renmen menm menm. Ou te mèt pale nou mal, pa gen moun, pa gen lòt nasyon ki ka pran sa nou pran, epi nou still ap mache. Nou still ap griyen dan nou chak jou. Moutre m yon lòt nasyon ki pase sa nou pase a. Yo pa kab. E poutèt sa, chak jou ou wè drapo m sou mwen, ou wè tatou m, tatou m sou mwen, ou wè tatou m nan men m. Ou wè l. E poutèt sa m mete l nan kò m. Li nan san m. E poutèt sa, paske m konnen e mwen pi gwo bagay, paske Ayisyen m ye. Sa t genyen? Sa w vle fè? Ou konprann? E de twa moun ki.